Ok, ann eseye ouvri CapCut, jan ke nou toujou di l la. Nou chèche CapCut, nou antre ladan l. Nou klike sou nouvo pwojè. La a nou gen pwojè nou yo tou. Kòm se yon foto n ap chanje tèt la ladan l pou n met tèt yon lòt moun. N ap klike sou foto la. Nou vin la nan foto. Epi n ap chwazi foto nou gen pou nou chwazi a. Mwen menm m ap chèche jis pou m ka jwenn yon foto pa m pou m ka chanje tèt la ladan l. Ok. M ap chèche pou m jwenn yon foto. Bon, m wè si m ka jwenn yon foto m kanpe. Ok, m ap chwazi foto sa. Ok. Lè m fin chwazi foto sa, kòm yon lòko, kòm m pral chwazi yon lòt foto pou m ka mete ladan l, pou m ka chanje tèt la. Paske se kòmsi si m ap pran tèt yon lòt moun pou m met nan tèt pa m. M ap chèche la kote ki make sipèpozisyon anba a. W ap wè l anba nan liy sa, anba ti tras blan an. W ap klike sou sipèpozisyon epi ou vin ou jwenn ajouter une superposition, w ap reklike ladan l ankò. Lè w rive la kounye a la, w ap chwazi kenpòt foto. Kenpòt foto la pou ka pran tèt la pou fè sa w ap fè a. Ebyen mwen menm, m gade pou m wè, m chwazi yon foto la. M chwazi kenpòt foto. Ok, m chwazi m pran foto sa, m klike sou li, m ajoute l. Kòm m vin gen 2 foto sa yo. Kisa m gen m fè? M ap elaji foto k anlè a, m vin fè l menm lajè avèk panntaj la pou m gen menm lajè ansanm avèk lòt foto m genyen sou ekran an. Lè m vin gen foto sa la konsa, ki vin menm lajè, sa m gen pou m fè? Kounye a m pral chèche kote ki make. M pral chèche kounye a kote ki make mask. Men ni anba ti tras blan an, w ap wè l, w ap wè l make mask. Lè m rive sou mask, yon bagay trè fasil. Kounye a lè m rive sou mask, m ap klike sou mask. L ap vin ban mwen sa yo konsa. Kounye a m ap chwazi kote ki make sèk lan. Ok. M ap chwazi kote ki make sèk lan. M klike sou sèk, l ap vin ban mwen sa konsa. Lè l vin ban mwen l konsa, se tèt la m bezwen. W ap wè nan mitan an la, w ap wè sa a, ti wonn sa a. M ap monte li jis pou m kapab jwenn tèt la. Lè m jwenn tèt la, kounye a la, se tèt la m bezwen. M ap fèmen, m ap demi fèmen ti wonn nan. W ap wè, m ap demi fèmen ti wonn nan pou m ka vin mete l nan mezi ke m ap bezwen l la. Paske se sèlman tèt la m bezwen. Kounye a la, lè m vin demi fèmen ti wonn nan, pou m pran tèt la nan mezi m bezwen l lan, paske m ap bezwen mete l yon fason pou m kapab byen plase l kote m pral plase l la. Eskize m si w wè notifikasyon ap monte. Kounye a la, lè m fin jwenn li konsa, kisa m ap fè? M ap aksepte anba nan ti ve ki anba adwat la, m kwoche, m fè kwoche. Kounye a m vin genyen tèt la la. Kounye a tèt la, m ka deplase tèt sa, m mennen l kote m vle. Ok? Kòm m ka deplase l, m mennen l kote m vle. W ap gentan wè la, w ap gentan wè la, gon chanjman ki fèt. Èske w wè se menm tèt la ki la? Non. Se pa menm tèt la ki la kounye a. Wè l? Bagay trè fasil. Se pa menm tèt la ki la. Kounye a la, depi m fin genyen sa konsa, kounye a, sa m gen pou m fè, m ap nèkman ekspòte videyo m anlè kote w wè k make ekspòte a. Ou konprann? M ap nèkman ekspòte videyo m. Sa vle di bagay yo se pa yon bagay ki gen anpil bagay big deal nan yo. Ou konprann sa m di w la? Se bon sans ki fè. Se konsa l ye. Mezanmi guys, m gen notifikasyon k ap monte, nou va eskize m. So, m panse n ap satisfè kanmenm de sa m sot montre nou an. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye like, abòne, pataje pou kapab di m kòman travay pa m yo rive sou ou. Mèsi anpil, anpil, anpil. Ok, mèsi anpil a tout moun ki ede m rive avèk 1K abòne sa a. M ap travay plis pou m pote plis bagay pou nou. Ok, se te avèk nou Popi 509.